Poukisa w panse gen yon pakèt fi ki yo menm t ap fè rap anvan w, oudimwens yo konsidere w kòm dope MC, yon MC hardcore, ki konn tout teknik flow, bagay konsa, e tandike ou menm, yo gen de seri de konpayi chwazi envesti nan ou, e paske m pa kwè, e yo chwazi envesti nan ou, yo pa chwazi envesti nan lòt moun sa yo. Bon, jan m fèk sot di w la la, se jan yo vann tèt yo an. Yo gen dwa pa plis, yo pa ekspoze pase m, yo pa wè yo, yo pa tande yo, paske yo pa jwenn medya k ap pale de yo. So, mwen menm ki vann tèt mwen diferan, paske pa bliye mwen se yon fanm dafè. So, basically, Florence El Luce a se yon pwodui l vin ye kounye an ke m ap pouse. Florence, eskize m wi. M pa vle w di l konsa. Pito di mo a tou senp. Florence, m parye avè w. Se Ayiti w te ye tou, ou te ye ou t ap fè mizik yo, pa gen de je ki t ap gade w. Avantaj ou genyen, ou nan yon e tou wi, m ap di l. Nan Ozetazini, wi. Ayiti a. Nan peyi etranje. Ayiti a, mesye, se yon jeng li ye, mesye. Mwen konprann. Ma ou ka di sa, jeng fini. Wi. Kòmsi Florence pa t Ayiti. Yeah, but Non, men, lè Florence vin ap vann tèt li nan mizik, se paske li te gentan la, li te gentan gon lòt bagay ki te fè je sou li. Yeah. Epi li vin melanje la mizik la. E pa sèl Florence, ni Blondine, tout pa bay tèt nou manti sa yo, mesye. Nou pa konn Ayiti gon ekip fanm ki tèlman konn rap, ann pran egzanp Burning. Pran egzanp fanm ki konn rap. Men konbyen fwa ou janm wè yo gade? Apre ti dam nan, Kimberly tou fò. Apre Princess Edo te fin ba w lè se pase, pandan yo tiye l apre ankò tou wi. M pa pral vle, m pa pral vle, m pa pral, m se moderatè, m pa vle pale. Bon, sèl sa m ka di w, sèl sa m ka di w, sèl sa m ka di w, konn rap, konn rap, konn rap pa ka fè w fè kòb. E se pa sèlman an Ayiti, se patou dan le mond aktyèlman, konn rap pa ka fè w fè kòb, e pa vre? Ebyen, pa gen okenn tandans mizikal Ayiti ki ta dwe fè w fè kòb non, paske majorite lòt tandans w ap pale yo pa gen moun ki konn fè yo byen menm. Ebyen sa m di w. Ebyen bon kòman yo fè ap fè kòb yo menm? Ebyen sa m di w. Konn kisa ki. Paske gon sèk, gon kolòn. Yo met strateji deyò, Fanto. Ah vwala. Yo met strateji deyò. Depi kilè w kite Ayiti? Depi lontan. Depi m ap pale w de Ayiti, se sa m ap di w, reyalite Ayiti a m ap pale w. Non, e sa k fè m kite l pale, m dakò avè l a 100 pousan paske li menm li konn struggle ayisyen an. Fantom fè tout sa l fè la. Men kijan sponsor Ayiti bay sou feeling pou alamòd la. Se jodi a m gen 50 mil moun ki te gade show m nan. Ou ka wè demen m rive Ayiti tout ap kouri dèyè m. Men demen la, m fè yon show pa gen 2 moun ki gade m tou lage materyèl dèyè l moun ki bay la. E Zoe Dollaz, kòm ou nan biznis la pa bò isi a, e si yon atis t ap mennen, ok, atis la p ap mennen ankò, èske l ap toujou gen sponsor k ap mache dèyè l? Non. Ok, that's it. That's it. Paske moun nan se yon pwodui l ap vann. E se sa m ap eseye eksplike. Kisa w rele mennen? Mwen m pa pale de mennen non. M di w m fè yon show. Bon, pa bay tèt ou manti. Kijan yon moun pap mennen? Tout lòt rapè ki Ayiti yo k ap fè mizik, wi yo fè hit, yo fè hit. Èske Fantom pa jwe plis pase yo lè l Ayiti? Ou vire nan kwen sa ou wè Fantom. Si gon nèg ki te ka ap goumen avè m nan jwe, e Wendy apre yo vin etenn li tout pou ap yo pa ap fè l jwe. Men malgre sa mwen nan wikenn, omwen nan wikenn m fè 5, 6 mil. Antouka, nou kite. Pa fè sa. M kouvri yon pakèt jenerasyon, m bat tout jenerasyon sa yo depi 2004 a no jou la m la. Men mentnan, ou ap fè m rive, m pa vle rive la. Mentnan, men m ap poze yon grenn kesyon. M ap poze yon grenn kesyon. Anvan show a fini. M ap poze yon grenn kesyon. Anvan show a fini, Fantom voye pòtfolyo w ban mwen. Ou bezwen m voye fè sa ba ou? Kounye a, di yon moun ki genyen oubyen moun ki responsab marketing pou ou a, voye pòtfolyo w ban mwen. W ap ban m anpil sponsor. Ah, m di w ban mwen kounye a. Non, men sponsor sa yo se a ma manière wi. Ah, gade, wè, gade yon grenn kesyon. E tandi ke basic, sa se yon basic li ye. Of course, non, men. Yon basic li ye. Pa egzanp, m pral ba w eksperyans m fè avèk Florence jodi a. Lè m rele Florence pou m pale avè l, m jwenn yon moun anvan ki di, yo, ou pral poze kesyon, men ki tip. Se konsa l fèt. Ou siyen a labèl. Yeah, ou siyen a labèl deja. Èske ou lè w avèk labèl la, ou ka annik rete kounye a, ou pa gen yon dosye ki gen pou ou, yo konn kiyès ou ye, bagay konsa? Yeah, but.